Pou apre de pwoblèm mwen, m pa ka menm jwenn yon gason pou ede m nan sitiyasyon m. Bonjou madam. Bonjou mesye. Kòman w ye? M byen, Jezi. Ay madam, m felisite w wi. M byen, mèsi. Lontan m ap chèche yon moun tankou ou menm. Mwen menm? Pa tankou mwen menm? Chèche yon moun tankou ou menm. Tankou mwen menm? Wi, tankou ou menm. Non. Kote granmoun sa soti menm menm menm? Ki vin pale avèk mwen? Mwen menm kòm granmoun. Non. Mwen menm kòm granmoun, se premye fwa sa rive m wi. Non. Pou m rankontre yon fi nan chemen pou di mwen e ke mwen granmoun. Non, e granmoun ou ye, w ap chache granmoun ki laj ou. Mwen menm m pa moun ki konn renmen timoun. Mwen m renmen yon fanm. Non men kote m gen pwoblèm. Lè m jwenn yon fanm, mwen m pale avè w. Granmoun, pwoblèm granmoun, pwoblèm mwen pa pou granmoun. Ou mèt m gen pwoblèm, men se pa de granmoun mwen pou rezoud pwoblèm lan pou mwen. M di yon jèn parèy mwen. Ou gen lajan. Mesye, gad kijan yon granmoun djèdjè, m pral fè l kouri. Wi. Mwen etanke kòm granmoun, mwen di ou m gen lajan. Non, m pa janm sezi pou lajan. Mwen di ou m gen lajan. M pa kenpòt moun granmoun, m pa kenpòt moun. Lajan pa fè m sezi. M pa sezi pou anyen. Men san lajan pa gen anyen, pa gen lanmou. Non, non, san lajan pa gen lanmou. Ou konnen san lajan pa gen lanmou. Lajan pa ka egare m pou anyen. M abitye manyen lajan kounye a. Si lajan ta vin pou kite m kounye a. Bondye ap toujou fè ke lajan.